sa m di w la, sa m di w la, e sa l ye tou. Non, papa, sa tou. Ah, ou se yon nèg ki kreten, men. Ah, m pa t panse si w te sòt tout sòt sa, non. Jan m pale avè w la la, men, ou pa ka janm. Sa m di w la e sa, papa, sa m di w la e sa. E kreten w ye, men. E kreten w ye, men. Sa m di w la e sa. Sa m di w la e sa, frè. Monchè, sa m di w la e sa l ye, ou pa kwè m? Bon, monchè, e pa m nan t bon, tande, men. Men, e pa m nan t bon, papa, e pa m nan t bon. Men, e bon, monchè, e pa m nan t bon. Anben, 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 men, ou pa kwè nan sa m di w? Ah, kreten. Bon, gade, si sa m di w la, se sa. Ok, ok. Wè, men pati k ap vini. Oh. Pati k ap vini. Sa fèt. Gen la, blòdè. Mesye, sa k gen la menm? A ba nou, sa k gen la, nou konsè a, sa k rive la, mesye? Misye ap fè diskisyon avè m. M di misye vèb avoir se je, tu as, il a. Ou menm kòman w te di ankò? J'avoir, tu avoir, il avoir. Bon, e sa m pa ka konprann. Se kreten. Mesye, kale sa w sot di nan bagay sa a. Daprè mwen, misye di j'avoir, tu avoir, li di tu ceci, tu cela. Mwen tou de nèg yo gen rezon. M pa konn anyen nan matematik non mesye. Depi e matematik, pwoblèm sa yo m pa konn anyen ladan yo.